Se kiyès? Oh! Sa k ap fèt? Yon pòt pou vin ouvè, pa depi tan. Ah, monchè, men ou konn kòman peyi a ye kounya, ou konn kòman peyi a ye. Depi se madanm ou antre Ayiti a, m pa wè w menm, papa. Kòman l te ye? M pa wè w menm. Kòman l te ye? M pa wè w menm. Men fanm sa baz. Sa k pase? Ou pa bezwen yon kòd. Di l pale anglè bro sèlman. Madanm ou pale anglè? Kòman? Ke madanm mwen? E lòt bò l t ap, kòman, ke madanm ou an? Madanm ou pale anglè ke madanm mwen? Wi menn. Madanm ou pale anglè. E pa bò katedral, e pa bò katedral madanm ou rete. Madanm ou e bò katedral la se, ou di madanm ou bò katedral. Ah, twòp vyolans. Ki twòp vyolans sa? Twòp vyolans, monchè. Madanm ou pati. Ou sonje, ah, monchè, sa w gen la, monchè, e pa zanmi l ye. Mwen avan la, yè. Sa k pase? Sa k pase? M al gradye, m al gradye. Ou al gradye kisa? Men jodi a l voye yon voice pou mwen pou l di m felisitasyon. Pou l di w felisitasyon? Madanm ou konn pale anglè menm, ban m tande, ban m tande. An anglè l ap di. Ok, ban m tande, fè m tande, fè m tande. Tande pou wè. Antoulèka, so sa m ka di se congratulations. God damn! Antoulèka, so sa m ka di se congratulations. Antoulèka, so sa m ka di se congratulations.